Hello mes chéries, se avèk ou Mati, n ap tou rantre dwat nan videyo a. M ap montre nou kòman ke mwen repase cheve mwen pou mwen pa genyen heat damage, pou cheve m li menm li pa brile, e kòman tou mwen te prepare cheve m pou m te kapab fè kwafi ke mwen te genyen nan foto matènite mwen, ke anpil nan nou te poze m kesyon, epi nou te renmen tou. Pou m kòmanse, mes chéries, mwen toujou asire m mwen lave cheve m, epi mwen fè bon swen pwofon ki kapab fè cheve mwen li menm li djanm. Epi mwen kòmanse tou pa petite section, answit mwen aplike leave-in conditioner mwen. Mwen pa janm fè anyen san ke mwen pa met leave-in conditioner nan cheve m. Answit mwen fè si ke li pran nan tout cheve m. Mwen fè si tou ke cheve m li menm li demele avan m fè sa. Apre sa, mwen aplike yon heat protectant, sa vle di yon protecteur de chaleur ki pou ede m avèk chalè ke mwen pral mete nan cheve m nan. Answit, mwen pran yon lòt peny pou kapab byen ede m demele cheve a avan ke mwen menm mwen mete chalè la. Bwòs m ap itilize pou m kapab defrize cheve m nan, li rele Revlon, mak li se de Revlon, epi n ap wè ke mwen itilize pati ki di low a. Mwen pa janm itilize gwo gwo chalè nan cheve m. Ou kapab si ou vle, depi ke ou menm ou itilize yon protecteur de chaleur, li pa ta sipoze fè w anyen depi ou fè sa nan vrèman nòm. Epi si ou vle cheve ou pou l kapab swa swa tou. Donk se konsa ke mwen menm mwen pa t vrèman vle l pou l te swa, mwen te sèlman vle l pou l kapab detire, pou kwafi mwen te kapab vrèman detire. Ok, epi nou t ap wè tou ke mwen kòmanse nan pwent, n ap wè sa tou pi devan, mwen kòmanse nan pwent epi mwen ale pandan ke mwen ap detire. Epi se konsa mwen satisfè, mwen pa t janm di nou an, mwen pa t vle cheve m li menm li vrèman, vrèman swa. Answit, mwen trese seksyon ke mwen fini ansanm avèk li a. Apre sa, m ap sèlman kite nou wè ankò, m ap montre nou plis an detay ki leave-in ke mwen itilize e ki protecteur tou de chaleur ke mwen itilize. Donk, rete gade swit videyo a. Vwala mes chéries, se yon leave-in de Mielle Organic, li rele White Peony, epi mwen sèlman flite li, li vrèman lightweight, sa vle di li vrèman likid, li pa di ditou, ditou, pou pa fè cheve m lou. Epi mwen separe li nan tout cheve m, m asire m ke tout cheve jwenn. Epi sa tou, yon heat protectant de Silk Element ke mwen aplike tou nan cheve a, mwen fè si ke tout cheve an li menm li jwenn. Apre ke mwen fin demele cheve m, mwen pran bwòs la, mwen mete l sou low ankò, epi mwen ap kòmanse nan cheve m. Jan nou wè a, mwen kòmanse nan pwent pou rive nan rasin yo. Donk se konsa mwen menm ke mwen defrize cheve m. Epi jan m di nou an, rete branche pou m kapab montre nou plis nan foto matènite mwen yo ke mwen te pran yo. Ok ma chérie, aprè ke mwen fin fè tout tèt mwen, men kòman cheve yo yo menm yo ye, jan m di nou an, mwen pa t vrèman t ap byen detire cheve mwen, mwen te sèlman vle li yon ti kras alonje pou kwafi ke mwen menm mwen t ap fè a. Donk se konsa ke mwen fè l, lè m fin demele cheve m avèk peny, nou pral wè kòman ke yo ye. Ok. Jan, men pou le moman mwen gen yon kwafi pwotektris nan tèt mwen, ki se yon ti très tou, m ap montre nou foto aprè sa. Donk rete branche pou foto matènite mwen yo, epi ya. Mèsi dèske ou te gade ti videyo nou. Nou espere rejwenn nou yon pwochèn fwa. Epi pa bliye like, kòmante, abone si ou poko fè sa. N ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.